Okay. Demon just got out the can. I gave my bro an advance. Love is just not in my plans. Donc, je travaille avec ces journalistes. Men nouvèl, e pa Panama Papers sa ye. Sa pi rèd toujou. Ann avanse. Révélation de James Solages. Chofè Jovenel yo te enplike nan asasina. Youn nan yo, li rele Junior Desrosiers. Se li k bay Badio tout enfòmasyon sou Jovenel. Menm valiz ki anndan chanm nan, se misye k bay kote l ye. Menm kote prezidan an dòmi, misye bay tout bagay nèt. Oh mon Dieu, Jovenel, pè. Pauvre Jovenel. Ah oui. Kounye a la, pou evite ke m mouri. Ah. Pou evite ke m mouri. Jounalis entènasyonal yo, yo menm y a di sa. Men mwen, m p ap di sa. Gen yon moun nan nèg yo ke yo entèwoje. Misye fè yo arete chèf operasyon. Li di tout bagay nèt. Kote, kote, kote? Misye fè arete. Polisye, misye denonse, li bay tout bagay nèt sou enplikasyon tout polisye ki te afekte kay prezidan jou swa. Men moun sa yo, yo an mezi konsèvatwa. Jij la mande voye yo ba l. Tèlman misye pale. Haïti Débat. Men lòt nouvèl ki pi rèd toujou. Men moun sa a li denonse youn nan gwo chèf aktyèlman ki nan prizon ansanm avè l. E se gwo chèf sa a ki pran kamera a ka prezidan. Sèvè kamera ka prezidan. E se nan sèvè a tout bagay yo ye. Y a bezwen mwen, di yo y a bezwen mwen. Pa t gen mwayen pou Jovenel pa mouri. Non, non. Si chofè w enplike, gade. Si chofè l, misye vann li, pa gen mwayen. Wi, sa k fè m di. Si misye pa t mouri anndan kay la, chofè t ap tire kanmenm. Li t ap tiye Jovenel kanmenm. Sa k fè m di pauvre Jovenel. Se pa paske l pa t prezidan, non. Se jan l mouri. Maintenant, je demande au juge d'instruction de suivre dans une logique de traçabilité pou wè kote lajan yo pase. Ah oui, certainement. Parce qu'ils ont reçu de l'argent pour livrer Jovenel. Nou p ap ka enpoze m bay enfòmasyon. Pandan m ap pale a, m tande gwo kout zam deyò, tande. Gwo kout zam deyò. Men n'ayez pas peur! N'ayez pas peur! N'ayez pas peur! Fòk nou jwenn moun ki finansye. E Palacios Palacios ap pale. Sa nou pral pale tou, wi. Je renouvelle ce que j'avais dit au début de l'émission. Je le redis. Je demande aux Américains de protéger la famille du juge d'instruction. Dans un pays où la police est absente, pa gen okenn jij ki pral mennen yon ankèt sou lanmò yon prezidan konsa kote depi demen maten yo ka vin pran l. Paske si y al pran prezidan, yo ka vin pran jij la tou. Protection pour la famille du juge et le juge. Haïti Débat. Si w moun pa dakò avè m, zafè pa w. Men Léon Charles pa la, yo ranplase l an konsèy dè minis. Haïti Débat. Bon. Ba yo anpil nan la Repiblik. Ou konprann? E sa pou jij la fè la, fòk jij la li menm, li, fòk li pran prekosyon. Pou la, tann tweet. Non, m anonse deja l demisyone, donk se fini. Li demisyone. M gen enpresyon misye fè yon bagay entèlijan, gade. Hein? Misye fè yon bagay entèlijan paske li konnen André, depi André pale. Non, non. Ap gen zen nan la Repiblik. Misye demisyone. Non, non, non. Écoute, écoute. Mwen pa kwè se zen. Mwen kwè ke, disons plutôt André Michel est au courant des différents, puisqu'il a signé l'accord, il fait partie des gens qui soutiennent l'accord 1 et puis les activités de la primature. Donc, monsieur est au courant. Donc, je crois qu'en fait, on est dans un jeu politique, excuse-moi, et dans un jeu politique très sensible. Ouais, un jeu politique. Et André Michel annoncé, et Léon démissionnaire, e pa di yo di l. Non, misye ale, menm si PM nan ta rele l oubyen lòt sektè ta rele l, men c'est lui qui a décidé de partir. Alò, Gary, mwen dakò avèk sa. An fèt, gen de fason ou ka gade l. E premyè fason m te gade l, se ke konesan direktè a konprann ke André Michel li in nan pouvwa pou avoir annoncé la démission de l'ancien ministre de la Justice et également de l'ancien secrétaire général du Conseil des ministres, li pale de Rénald Luberice. E efektivman, tout moun sa yo, gen youn ki oblije demisyone, gen de, yo efektivman, yo revoke yo. Mentnan, sou menm baz ou di a, Gary. Salitasyon a tout moun Okay yo, nou salye Mèt Boga, k ap tande nou Okay. Sou menm baz sa, Gary, li gen dwa gen sispèk ke yon nèg tankou André Michel, li gen enfòmasyon de sa k pral fèt. De desizyon, evantyèl desizyon k pral pran. Epi, misye anonse l, donk li menm, de son gré, de son gré, Gary, il a remis sa démission. Donk, mwen menm, se un acte intelligent de sa part. Nou toujou di. Nou toujou di. Ke nan pwen nèg ki nan pòs ki pa renmen demisyone, se sa nou toujou di. Wi, klè. Men Léon sot montre yon diferans, misye ale, e misye pral travay nan l'OUA, e se nan l'OUA li te la, li te trè efikas. Kounye a, kòm misye pa la, n espere ke polisye a reprann konfyans, n espere tou ke a ba yo mwayen pou yo kapab vanse. Sunday, yeah. Wi, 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 wi. Sunday, anfòm. Fò m anonse w, Stanley, genyen, nou gen de desizyon ke n ap pran, n ap fè w konnen tou, paske kòm ou se yon fidèl entènot, oditè.